Bonswa, e kòm nou konnen, demen si Dye vle se 8 mas, se yon jou ki reprezante yon pakèt bagay pou medam k ap batay, sitou pou sila ki vle retire tèt yo, retire kò yo anba jouk gason. Donk se nan lide sa a, Grandè Ayiti, ki gen nan tèt li pdg James, ta pral akonpanye avèk Odason pou prezante yon seri de emisyon sou kote ke n ap reflechi de fason davantaj, e se nan objektif sa a, jodi a nou rive prezan nan lokal òganizasyon Fanm Frosimo pou n prezante seri emisyon sila. Kòman m ta fè kòmanse pou m pa remèsye Madam Fra Girolin ki pa t pran tan pou aksepte envitasyon nou. Kòman m ta fè pa remèsye tou Madam Rose Raymond Joseph Fortuné ki, lè m te prezante l envitasyon an, li te resevwa nou avèk de bra ouvè. Donk, kòm nou konnen deja, 8 mas vle di yon pakèt bagay. Donk, se fanm yo k alonè. M pral lese yo le chan pou yo pale enpe de 8 mas. Nou gen avèk nou Madam Fra Géoline, jan m te di l la, e nou gen avèk nou tou Madam Rose Fortuné Joseph ki pral pale nou enpe de 8 mas. Medam, kòm nou konnen, les femmes d'abord, e demen ankò plis pou n pase pa devan. Nou pral pase Madam Fra Géoline ki dabò pral pale nou de òganizasyon Fanm Frosimo, li pral pale de pèspektiv yo genyen pou les mois restants, e nou aprè nou pral pale avèk Madam Rose ki pral pale enpe de sa n kapab rele 8 mas la nan son anplè. Madam Rose pral pale e li pral di kòman li konprann 8 mas la, e Madam Rose tou pral eksplike moun yo ki motivasyon ki te ede yo, ki te konvenk yo, pouse yo fonde ou ankò mete sou pye òganizasyon Fanm Frosimo, OFF. An gwo, se sa yo n ap gen pou n wè avèk medam yo, san konte lòt ankò. Mèsi. Nou di yon gran bonswa a tout moun k ap gade emisyon sa a. Nou remèsye espesyalman kameramann nou Nèg Pa e Mesye Rodalson ki te fè nou pa de gran aktivite sa a jodi an pou nou pale nan non òganizasyon nou de moman 8 mas lan ki se fèt fanm. Non pa mwen se Fra Géoline, vis kòdonatris òganizasyon Fanm Frosimo, OFF. OFF pran nesans li nan dat ki te premye oktòb 2022 a. Syèj kote nou reyini se nan lokal Akolad, Baz Akolad Frosimo. Ok. Ankò yon fwa, aprè n fin tande madam Fra Géoline ki fin prezante tèt li kòm vis kòdonatris òganizasyon Fanm Frosimo, OFF. Se pa ou fè fot non! OFF, Òganizasyon Fanm Frosimo. Kounye a, nou gen avè nou, se pa li menm sèlman, Madam Rose Raymond Joseph Fortuné, ki se yonn nan lè bra enpòtan, pou sa m pa ta di yonn nan nwayo òganizasyon sila genyen. E nou konn sa sa vle di, lè ke yon gwoup fanm ou yon gwoup dam reyini yo pou yo pale, pou yo diskite antre yo, pou yo defann dwa yo. Se pa yon bagay ki piti. E se sa k fè m pran yon imans plezi jodi a menm pou m pale ak medam sa yo, pou m kesyone yo, pou nou dyaloge antre nou, pou nou wè kisa yo genyen kòm pèspektiv. Avan menm n ale pi lwen, nou pral eseye fè yon ti gade avèk madam Rose Raymond Joseph ki pral pale nou enpe li menm tou, kisa li reprezante nan òganizasyon Fanm Frosimo, kòman l konprann mouvman an, an gwo kisa ki te pouse l li menm de konsè avèk madam Fra Géoline pou yo mete yon mouvman konsa sou pye. Madam Rose, Madam Rose Raymond Joseph, se yon plezi pou n genyen w avèk nou lan aprèmidi a, ki pral pale nou enpe de wòl ou anndan òganizasyon Fanm Frosimo, ki pral pale nou enpe de mouvman OFF la, an yon mo. Bonswa tout moun, bonswa konfrè nou Rodalson. Jodi a se yon gran plezi pou mwen vini nan emisyon an. Jan nou t ap tande la, non pa m se Madam Joseph Rose Raymond Fortuné. Se avèk yon imans fyète ke m vini la pou nou vin plede oubyen pou nou vin pale de dwa nou. Mwen se kowòdonatris prensipal òganizasyon Fanm Frosimo, OFF. Mèsi ankò yon fwa. E avan menm nou antre nan 8 mas, medam, mèsi pou prezantasyon an. Madam Rose Raymond Joseph Fortuné, mèsi. Madam Frager Yoline, mèsi. Men kòman n ta fè antre nan 8 mas pou n pa ta mande nou, nenpòt nan nou kapab reponn, kisa n genyen kòm aktivite pou rès ane a e ki aktivite ke n te òganize deja avèk mouvman sila a, avèk òganizasyon sila a, ki se òganizasyon Fanm Frosimo. Mèsi Mesye Rodalson pou kesyon an ou poze nou. Sa nou deja reyalize kòm aktivite nan zòn nou ki se Fresino, kote nou genyen òganizasyon fanm Fresino OFF. Nou deja mete kèk timoun lekòl, timoun ki nan nesesite, ki nan gran bezwen, ki pa vrèman timoun ke nou pa jije ki nan nesesite vrèman. E nou fè kan, nou reyalize kèk kantin popilè, nou bay plizyè santèn de moun manje. E pèspektiv nou pou ane 2023, nou ta renmen reyalize plis aktivite toujou, mete plis timoun lekòl, ba yo kit eskolè, epi ba yo manje, kòm nou konnen ke nan moman an, kote ke grangou an li ap fè anpil raj, gen anpil timoun ki nan nesesite manje e nan nesesite lekòl. E nou ta renmen tou nan zòn nou an, moun k ap tande emisyon sa yo, pou yo ta fè ale pi lwen pou nou, ke nou ta renmen èd genyen yon sant de lwazi pou timoun nou yo. Paske nou gen anpil timoun ki nan lari, anpil timoun ki vrèman pa, ki vilnerab, ki pa genyen moun ki pou asiste yo. Mèsi anpil, Madam Frazeline, pou repons sila a. E m pa konn wi kilès nan nou ankò k ap reponn. Pou nivo ede moun sila yo, timoun sila yo, kilès nan otorite Senmak yo, kilès nan otorite nan peyi a ki pote èd yo ba nou pou n fè gwo tenten travay sa yo? Bon, pou nou reyalize aktivite ke nou te fè deja yo, nou gen anpil moun ki ede nou, kòmsi nan anviwònman nou, moun ki aletranje ki ban nou èd, nou genyen moun ki aletranje ki voye manje pou nou, nou genyen moun tou ki voye kit eskolè pou nou, nou genyen moun tou ki peye lekòl pou nou, pou timoun nou. Ok, mèsi. E madam Rosemond Joseph Fortuné, trè timid. Madam Rose, kòm kòdonatris òganizasyon Fanm Frésino, ou konnen aklè ke gon kesyon de jan nan batay la, sitou si n ta vle fè yon apwòch nan gramè fransèz, ki pral di aklè ke le genre masculin remporte sur le genre féminin. Sa vle di kisa pou ou? Èske w abòde kesyon jan sa a nan batay sila w ap mennen an? Pou mwen, wi. Kesyon jan la ta sipoze abòde. Paske jan w ap di a, la grammaire française dit que le masculin emporte sur le féminin. Pa egzanp, si m di nan yon sal gen 50 tifi, gen yon sèl ti gason, ti gason ka gen 3 zan. Li di w ke ti gason 3 zan sa a, li ranpòte sou nou. Li mete fanm an minorite. La l pa bon. Si m ap pale de jan, fò m, si m ap pale de jan lan, fòk li abòde nan kad batay ke n ap mennen an paske, puisque la grammaire dit que le masculin emporte sur le féminin, li di w ke aklèman ke fanm pa gen enpòtans oubyen fanm pa gen menm dwa, fanm se yon ti minorite minorite zwit devan gason. Pou mwen, nan kad batay n ap mennen an, li dwe abòde ladan l paske nou dwe gen menm dwa, nou dwe gen egalite nou. Donk, sa vle di w p ap mennen yon batay pou émancipation de la femme, w ap mennen yon batay pou égalité des femmes. Wi. Ou si batay sa posib, Madam Rose? Bon wi, si nou tout di, paske depi fanm mete men ansanm, li ka fè yon pakèt bagay. Pa bliye sa, si nou tout di n ap met men ansanm pou dwa nou oubyen pou nou jwenn egalite nou, n ap fini pa jwenn li. Avec les bras forts. N ap jwenn li, paske nou te kòmanse fè l, nou ka kontinye fè l. Ok, ok. Madam Rose, batay n ap mennen an, èske se pa yon batay ki plis chita sou ego ke n genyen anvè gason? Poukisa m di sa? Anpil fwa w konn ap gade medam yo ki pa trete pwòp fanm parèy yo byen. An reyalite, batay n ap mennen an, li pa chita sou, li pa plis chita sou ego ke nou gen anvè gason. Li plis chita sou valè ke nou vle genyen antanke fanm, nou vle pou mesye yo respekte nou, ban nou valè ke nou gen. Paske anpil dè fwa, gason yo pran nou pou yon objè seksyèl, oubyen yo pran nou, yo fè nou abi, yo pran nou, yo mete nou chita nan yon kay, tankou se yon objè ke chak fwa w pase, ou gade. Yo pa ban nou aksè a ledikasyon, yo pa ban nou pou nou gen yon nivo siperyè. Anpil ladan yo, ou toujou wè, ou pa wè yo nan lari a, yo toujou pa janm renmen fi ki endepandant. Yo pa renmen fi ki otonòm. Yo toujou di, a, m pa nan fi sa, fi sa li menm pral fè m sesi, li pral fè m laba, li pral pran pòz otonòm li sou mwen, m pa nan fi sa. Yo pa chwazi nan relasyon. Yo plis renmen wè yo gen fi a nan kay la ki gen yon ti nivo 5. Epi sa w tande a, fè pitit ba yo, aprè w fin fè pitit, okipe lè tach menajè. Apre sa, se tou. Epi nou menm, nou pa dakò l konsa nou menm, nou pa vle l konsa. Nou vle pou mesye yo ban nou valè. Nou eksplike nou fè etid siperyè nou, nou vle, paske se pa ke etid lan ki pral fè nou pa fanm nan kay la. Fanm nan, kan il s'agit de fanm anndan kay, se fanm. Men, fòk nou etidye, paske medam nou gen anpil valè, nou gen, nou vo anpil. Nou pa vle pou mesye fè nou abi. Bon, yo pran nou, y ap touche nou de vèmin, yo di nou, ah, yo ban nou tout mo ki egziste, tankou nou pa egziste, e poutan gade nou, gade madam, gade l, men medam, se nou menm ki pou montre valè nou, medam yo, ann kanpe paske nou gen nivo, nou gen kapasite, paske si nou di n ap fè, nou ka fè. Limit nou se nan tèt nou li ye. Nou dwe travay pou n fè mesye yo ban nou valè. Pandan n ap mande l, fòk nou bay. Paske nou se manman lavi. Epi anpil fwa, mesye yo, yo fè anpil travay, anpil fwa yo ka fè bagay nou menm tou nou fè yo wi, anpil travay yo fè. Se pa tout. Nou fè yo, nou fè yo e nou pwouve deja. Se pa tout, se pa tout de tout fason. Nou pwouve deja. Nou kapab. Ok. Se pa sou plis valè. Ok, madam, madam, kòman w konprann madam Yoline? Pou pandan madam Rose ap pale kòm kwa ke anpil fwa mesye yo pa trete medam yo byen e limit medam yo se nan tèt yo ye, m dakò apwòch sa, e bravo madam Rose avèm plezi. Men Caroline, kòman w konprann pou gon pou mizik ap pale fanm mal e fanm an retou ap danse mizik sila yo? Kòman w konprann sa ou menm kòm moun k ap batay pou emansipasyon oubyen pou dwa fanm egal a gason jan w di la, oubyen pou dwa fanm respekte. Kòman w konprann sa kòm kowòdonatris òganizasyon fanm FESI yo, OFF? Wi, kontinye. Pou mizik lan, mwen menm m pa vrèman obsede pa mizik sa yo vrèman. Paske m pa tande mizik sa yo. Men mwen menm antanke fanm, si m ta yon fanm k ap viv pou mond lan, m pa t ap vrèman tande mizik sa yo. Paske mwen santi ke mizik sa yo, yo genyen mo ki gwosye ladan yo. Mwen menm m ap reponn. E pa fè m plezi antanke fanm. Madam, ou t ap di yon bagay, madam Rose Bon. M santi ke sa enterese w. Ban mwen poze l ankò, madam Rose, pou w ka byen reponn. Kòman w konprann, kòm kòdonatris prensipal mouvman Fanm FESI oubyen òganizasyon Fanm FESI yo, lè w wè aklè ke mizik ap pale fanm mal epi an retou, menm fanm ankò ap danse mizik sila? Pou mwen menm, kategorikman se yon mank de fòmasyon. Se yon mank de pwofesyonalis. Men anpil fanm wi se al lekòl yo aprann pwofesyon, yo fòme. Ou pa tande se yon mank. Ok, mèsi. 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 Si mwen menm, depi lè m piti, Mèsi. m grandi, mwen resevwa de bòn enstriksyon, epi m grandi, m resevwa edikasyon lekòl, mwen pran legliz. Epi toutan m ap grandi, paran m ap fè edikasyon seksyèl mwen. Kounye a la, m vin grandi, m rive nan yon laj, pou yon gwoup moun parèt devan m pou yo di, e Rose, nou ta renmen pou danse sou tèl mizik. Premyèman, sa m ap reflechi, si m se yon pwofesyonalis, m ap di, ban m tande mizik lan, ban m wè ki tip de mizik w ap ban m. Imedyatman m fin tande l, mwen wè se jan de mizik sa w pa ka pale m mal ladan l, ou degize m, ou degize m, kategorikman mwen dwe refize, sa se yon mank de fòmasyon. Paske deja n ap goumen pou respè nou, pou valè nou. Men la nou pale de tèt nou, men si kòman n konte akonpanye medam yo, sitou medam k ap batay avè n yo, pou n fè yo wè aklè ke mouvman, mizik sila yo, padon, pa nan avantaj yo, okontrè, se denigre l ap denigre yo, yo rele sa yo mizik, kòman dirèj, a karaktè machis sa yo pa bon, okontrè yo pa an favè mouvman an. Kòman w konprann bagay sa? Mwen, sa m t ap pote, konsèy m t ap pote avèk chak fi ki ap danse mizik sa yo. Fi yo dwe konnen ke mizik sa yo, kisa yo fè, yo desann valè yo, desann kapasite yo. Si nou menm n ap goumen pou nou mete tèt nou an valè, mwen dwe respekte valè tèt mwen dabò. Si m respekte valè tèt mwen, m pa ka ap danse yon mizik, m ap tande yon mizik, m bay tout pasyon pou yon mizik k ap denigre m. Lè konsa tou, lè konsa tou, w ap wè lòt fi ki serye, fi ki pwofesyonèl, l ap gade w, l ap di, l ap gade w avèk yon zye de pitye. Lè konsa l ap gen pitye pou w, l ap mande èske w ap viv, w pa vrèman konnen poukisa w ap viv egzakteman. Bon, jan m te di a, se yon absans de enstriksyon, se yon absans de fòmasyon, se yon absans de edikasyon tou. Fò n eseye kategorize mo yo pou n mete yo nan plas yo. Nou konnen aklè ke akoz de fanmi ki divize, nou konnen aklè ke akoz de lekòl ki parèt inaksesib dans certaines zones, sa konn koz jèn fi a li leve, li grandi vay ke vay, li panse tout vi l se bo. Men kèlkepa tou, anpil fwa se konn movèz fwa yo, paske yo konn resevwa edikasyon an, yo konn resevwa enstriksyon an, men sa pa anpeche yo fè l kanmenm. Donk nou konnen aklè ke medam si n kòmanse nou p ap janm fini. M pa konn kilès nan nou, men kòman m ta vle fè fini pou m pa remèsye a vwa wot, kameramann mwen met pa, kòman m ta pa fè fini pou m pa remèsye Traka, kòman m ta fè fini pou m pa remèsye DG mwen, James, e poukwa pa m ap salye moun ki trè espesyal, ki se moun Frèsino tou, ki se yon moun ke m gen pakèt estim pou li, ki se Dash Kalocha. Dash Kalocha, m t ap santi m tankou yon mechan o sipèlatif pou m ta tèmine, pou m ta fini avèk emisyon sila, pou m pa ta voye yon respè pèsonèl pou ou. Chapo ba Dash Kalocha. Medam, si te gen yon dènye remèsiman m t ap fè, si te gen yon dènye bagay nou t ap ajoute, se kisa l t ap ye? Mwen menm, avan nou fini, m ap di tout fanm parèy mwen yo, tout fanm vanyan, tout fanm ki prè oubyen ki vle, oubyen ki poko konnen lit yo, ki poko konn valè yo. Medam, nou gen anpil valè. Valè yo, yo nan tèt nou. Depi w vle, ou kapab. Pa kite pyès gason pran w pou l mete w yon kote pou l fèmen w. Paske kote l mete w la, se pa la plas ou ye vre. Si Mawoutèn te t ap dakò avè w? La si, li renmen, li renmen valè, valè. Epi si yo mete w yon kote, se pa la plas ou ye vre. Plas ou nan sosyete a, ou gen plas ou. Menm lè w te jan, lè w te met pye atè, jan w te ye, whatever, jan w te ye a, depi w di w ap fè, w ap fè l. Menm lè mari a p ap vle, depi w di w ap fè l, ou gen yon jan, paske nou kapasite nou nan tèt nou. May nou se nan nou ye. Depi m di, m gen yon jan m ka fè mari mwen vle. Medam, bay tèt nou valè. Nou konn sekrè a. Nou se lespwa, hein? Nou se fòtin peyi a. Nou se espwa peyi Dayiti. Mèsi anpil, Madam Rose. Madam Yoli, nou pa t ap di yon dènye mo? Bon, mwen menm m ap di yon gran mèsi a mesye James Ostinvil e kameramann nou, mèsi anpil, Nèg Pa, e mesye Godalson e Mackendy ki te rann jou sa posib. Nou pa t ap pase tou sou Madam Rosna Joseph pou nou pa ta remèsye l kòm moun ki te asiste gran vrèman entèvyou sa avèk nou. E nou di mèsi deja ak moun ki ede nou nan OFF, Òganizasyon Fanm Frésino, ki konn rann aktivite nou yo posib, e moun ki deja genyen nan tèt yo pou rann aktivite posib toujou. Paske nou bezwen sipò, sitou moun nou genyen ki nan lokalite nou ki aletranje. Nou konnen ke mwayen nou fèb, nou menm ann Ayiti, nou konnen kòman sa ap viv, kòman moman an difisil, e genyen moun ki nan bezwen. Nou ap di yon gran mèsi ak moun ki deja ede nou e nou ta vle ke nou jwenn plis sipò nan men w toujou. Konnen ke ou genyen moun nan zòn ou, nan Fresino ki ap soufri, ki nan bezwen, ki nan nesesite. Si w voye zye gade moun sa yo, Bondye p ap manke pa beni w. Mèsi, mèsi, mèsi. Mèsi, mèsi. Bagay ou pa di. Ou t ap fè yon ajou. Ou t ap bliye mesye Jackson ki gen ki se boulanje. La Lumière, La Lumière, ok. Retire mayo pa m nan pou mwen deja. Mayo pa m nan m te di retire l. Kòm m pa fè fini tou, aprè m fin remèsye Dashka pou m pa pa remèsye Tina ki te fè m fè konesans avèk de bèl medam sila yo. Nou wè m chita nan mitan yo tankou yon wa, yo menm yo se rèn. E demen ankò y ap plis rèn paske se jou pa yo. Kòman m pa fè pa remèsye kamarad mwen, frè mwen e Mèt Odendo Dumerlus alyas Kapo Djougan, big up elèv mwen Pascal, Kevin, respè. Medam m te kontan avè nou anpil e m espere demen n ap vini pou nou kontinye. Donk jodi a nou konnen aklè ke bagay te tèlman anpil, nou pa t gentan abòde istorikman 8 mas la, men m te vle chita nan òganizasyon fanm Frésino paske demen medam yo envite nou nan konferans ki ap fèt. Kiyès ap gen kòm panelis, kiyès ap gen kòm konferansye, konferansye ankò? N ap gen Madam Judelène. Mesye Rodalson, Mackendy Jeune, prezantatè nou wè k avè nou la. E avan m fini nèt, fò m di nou aklè ke ou menm ki pral gade oubyen tande emisyon sila, sèlman ou kapab ede nou, se fè n kado yon abònman. E lè w fin fè n kado abònman an, ou pral kòmante pou ede n wè feblès nou, pou n kapab grandi. Paske san ou menm, nou p ap ka grandi, e avèk ou, nou prale byen lwen. Se te yon plezi, Rodalson Mackendy Jeune, prezantatè, James Osserville, PDG, Grandè Ayiti, abòne ak chanèl la, respè, mèsi, mèsi, ke Bondye lavi a, ke mèt inivè a beni nou, se te yon plezi, n ap wè yon pwochèn fwa pou yon lòt pi bèl emisyon, m espere fwa sa se avèk mari nou pou n tande kote a, sa nou panse?